Zanmi Kesson yo bonjou, kòman nou ye? Bon, maten an la, mwen vini ansanm avèk anpil enfòmasyon pou nou. E se toujou yon lit pou m kapab reponn mesaj yo. E men m pwomèt nan dènye moman sa yo m ap fè sakrifis pou ke m kapab vini la pou m ka reponn tout moun. Tout moun k ap ekri m sou Facebook e menm pa WhatsApp. Ok? E enfòmasyon yo se sou kisa yo ye maten an? Enfòmasyon sou viza imanitè avèk regwoupman familyal. Regwoupman familyal la li deja disponib. Tout lyen yo, tout kondisyon yo deja fin ranpli, donk yon moun ou kapab aplike pou regwoupman familyal la. E yèswa, yèswa fò m byen di nou, mwen prèske pa dòmi. Tèlman enfòmasyon yo anpil, m ap chèche enfòmasyon paske nou menm se kisa? E aprè tout eksperyans nou fè nan ane pase yo sou kesyon regwoupman familyal, mwen te deside m di non, m pa nan bay avoka fè lage dosye nan men avoka ankò. Poukisa m di m p ap lage dosye nan men avoka ankò? Paske mwen wè ke anpil moun ki rantre nan dosye sa yo, se pa paske yo byen domine dosye yo vre, men se paske anpil nan yo, donk se pwofesyon yo, se sa yo fè, donk yo bezwen yon mwayen pou ke yo kapab, ebyen, fè kòb. Mwen pou rezon sa, mwen deside m di non m ap etidye anpil sou sa, pou lè dosye yo vini, depi m pa ka fè dosye a, m p ap rantre ladan l. Efektivman vre, nou chèche gen tout detay, tout enfòmasyon, nou domine sistèm nan, enben jodi a la m di, ban m bay enfòmasyon, paske depi semèn pase, aprè videyo m te fin lage, m te pale sou viza imanitè, gen anpil moun ki te, gen anpil moun ki chèche wè m sou kesyon regwoupman familyal. Men m te di non, m ap fin gen tout enfòmasyon e efektivman vre, regwoupman familyal la, lyen an, li disponib antre yè, yè. Sa vle di, kounya la, on moun ou lib, ou kapab fè aplikasyon an. E gen anpil chanjman. Mezanmi, nou menm ki swiv anpil moun sou Facebook, gen anpil bagay Ayisyen y ap di de regwoupman familyal sou Facebook, se pa sa yo ye. E selon etid ke m fè sou pwosesis yo, mwen wè se pa yon bagay kenpòt moun ap ka fè l. Jan ke moun y ap di, an, depi w kapab, ou ka fè afè w pou kò w. Mezanmi, pran anpil prekosyon nan sa, pase poukisa? Poukisa m di pran anpil prekosyon? Donk, lè ke w gon dosye konsa ki prale, dosye a, se yon gon ansanm de rejis pou w fè. Ok, gon ansanm de rejis. E lòt bagay ki chanje nan dosye a, se pa otorizasyon rezidans lan non, pase otorizasyon rezidans lan, moun nan pa t bezwen ale nan anbasad la. Men kounye a yo chanje l. Lè ke ou fin fè dosye a pou moun nan, isit, li apwouve moun nan prale nan anbasad pou ke yo ka mete yon viza 1 an sou paspò l. Ok? Mentnan, lè moun nan ranpli dosye a, lè moun nan ranpli dosye a, diferans ki genyen avèk premye pwosesis ki te genyen an, lè sa ou te konn, avoka te konn fè dosye a pou ou, epi li menm, l ap akonpanye l, men li fè l dirèkteman o nivo de la jistis, swa yon tribinal, swa tribinal premye enstans oubyen tou depan yon tribinal, li fè dosye a, li depoze dosye a. Men sa non, sa se yon dosye ke ou depoze dirèkteman nan ministè dèzafè etranjè. Lè dosye a rive nan ministè dèzafè etranjè, analiz e ministè jistis analize w, kounye a yo apwouve w, aprè yo fin apwouve w, kounye a la, yo pral transmèt dosye a bay anbasad Brezil. Men se ou menm k ap pran dosye a, se ou k pral pote dokiman yo ale, paspò w, avèk dokiman yo te mande yo, w ap pote yo ale nan ministè e nan anbasad Brezil nan peyi kote w ap viv la. Gen anpil peyi, gen moun ki te konn ap poze m kesyon, Kesson, èske se sèl Ayiti ke m ka fè l? Non. Ou pa ka, ou ka fè l nan kenpòt peyi ke w ye. Dakò? Ou pa bezwen, e gen kèk peyi, alò se pa tout peyi, men anpil peyi yo tankou Sendomeng, ou si moun nan Sendomeng li kapab. Ok? Si moun nan Chili li ka fè l tou. Sa vle di, ou ka fè l pou moun nan, moun nan ka al nan anbasad Brezil. Donk gen anpil chanjman ki vini nan kesyon bay regwoupman familyal la. Gen anpil chanjman ki vini. Mentnan, se kisa ou bezwen pou aplike? Se kisa w bezwen pou aplike? Kisa w bezwen pou aplike? Moun nan nou bezwen genyen e paspò moun nan ki valide pou 6 mwa, pou pi piti. Donk fò paspò a li rete pou pi piti 6 mwa pou l espire. Dezyèm bagay ke w ap bezwen, ou bezwen genyen, fon ti tann mwen pase, ban m wè, o, wè, ok, m oblije desann vit mwen pase m wè videyo a nwa anpil, men m te vle evite bri deyò a, e, ok, ou bezwen genyen e paspò w ki valide pou pi piti 6 mwa. Moun nan bezwen genyen yon kazye jidisyè, ok? Ou bezwen genyen yon bout foto, epi adrès. Donk, ak de nesans oubyen ekstrè dachiv, ak de maryaj oubyen ak de konkibinaj, pou moun ki renmen yo. Ki moun ou ka rantre nan pwosesis sa? Ou ka fè e manman, papa, frè, sè, matant, tonton, kouzen, kouzin, sa yo vin ajoute yo, paske nan premye pwosesis la pa t gen. Kouzen, kouzin, neve, nyès, ok? Bòfrè, bofis, bèlmè, bopè. Sa vle di ou ka fè tout moun sa yo, tout moun ou estime ki se fanmi w, pou mwen menm, ou ka fè yo rantre nan pwosesis regwoupman familyal la. Mentnan sou kesyon de kantite tan ke dosye a pral pran, paske kesyon sa anpil moun ap poze l. Ah, kesyon konbyen tan sa ap pran? Mezanmi, yo pa di dèle konbyen tan sa ap pran. Yo di ke se lè yo fin analize dosye w, yo pral analize dosye w, kantite tan sa pral pran, sa li depan de demand, li depan de ajilite ke anbasad Brezil genyen nan emèt viza yo. Donk, sa vle di, la pa gon kesyon, ah, nan 2 mwa, 3 mwa, si w wè yon moun di w nan 2 mwa, nan 3 mwa, l ap ba w manti. Ok, l ap ba w manti. Men sèl sa, otomatikman dosye w depoze, gen posiblite pou ke li kapab soti. Mezanmi, m pa vle fè videyo a long. E pou viza imanitè, moun k ap rele m, kenpòt moun ka aplike pou viza imanitè. E viza imanitè a, pwosesis la trè trè fasil. Li trè fasil san konplikasyon. Donk, si w bezwen gen viza imanitè, ou bezwen gen regwoupman familyal, rantre an kontak ansanm avèk mwen. Pèsonèlman, voye mesaj. Pa ekri m mande m nimewo nan kòmantè. W ap ekri m yon mesaj an prive, m ap reponn ou. Donk, M panse se tout enfòmasyon ke m te gen pou nou maten an. M ap toujou vin aktyalize nou. Pa kite moun, pa koute moun k ap di w konsa dosye pwosesis fasil kenpòt moun ka fè l. Donk nan premye pwosesis se te avoka. Kounye a gen, m pa di ou pa ka fè l. Men li mande yon konesans, se pa sèlman yon konesans nan enfòmatik. Men li mande pou w domine lang pòtigè a byen, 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 byen. E pa sèlman pale, li mande pou w ka ekri pòtigè. Pou w ka ekri l, domine lang pòtigè a, epi konnen tout sistèm, sistèm jistis lan avèk sistèm ministè afè etranjè. Li mande pou w domine yo, paske mwen menm, m fè rechèch sou sa, maten an la, e yè swa, m pase prèske plis ke 4 è de tan. M pase plis ke 4 è de tan yè swa. M ap etidye pwosesis yo pou m wè kòman yo ye. Malgre m nan yo lontan. Men m wè difikilte k gen nan yo. Donk, m panse se tout sa m te gen pou nou maten an. Enfòmasyon, m ap toujou la pou m vin ak enfòmasyon yo pou nou. Donk, nou la, nou a la dispozisyon de tout moun. E de tanzantan, m panse w ap jwenn yon ti videyo m pou m aktyalize w sou kesyon enfòmasyon an. Si w pa t poko abòne avèk paj nou, ou mèt abòne pou lè enfòmasyon yo tonbe pou w kapab jwenn yo. Mèsi. A la pwochèn.